Salut zanmi m, non pa m se Patrick Cadestin. Jodi a nan Randevou avèk Patrick, nou pral wè kòman òganizasyon nan dyaspora ayisyèn nan kapab mye striktire tèt yo an vi pou yon enpak reyèl sou Ayiti. Dyaspora a genyen anpil talan, genyen anpil resous, ke l te resous imèn, ke l te resous materyèl. Men poukisa nou remake gen pe denpak nan aksyon ke y ap fè? N ap dakò ansanm avèk mwen, nan dyaspora ayisyèn nan, genyen anpil asosyasyon, ke l te asosyasyon legliz, ke l te asosyasyon de byenfezans, yo anpil. Yo fè anpil aksyon ki ale nan sans pou kapab amelyore sitiyasyon peyi yo, Ayiti. Men w konn sa k rive? Yonn nan pi gwo pwoblèm ki genyen, se ke yo itilize resous yo se vre, men gen yon mank dòganizasyon, gen yon mank de kòdinasyon. Ou jwenn resous yo sètèn fwa yo gaspiye. Paske tou senpleman gen yon travay de baz ki pa fèt. E jodi a, akoz de resous sa yo nou wè ki epapiye, ki manke byen òganize e ki gen pe denpak, nou pral prezante 4 pwopozisyon pou ke yo kapab travay sou yo e pou jwenn yon meyè rezilta an tèm denpak sou peyi Dayiti. Pami 4 solisyon konkrèt pou yon meyè estriktirasyon de dyaspora a, premye a te kapab sa n rele kreyasyon yon federasyon rejyonal oubyen nasyonal. M ap ban nou yon egzanp. Ann pran Etazini. Nou te kapab, pa egzanp, kreye yon Fédération des Associations Haïtiennes du Nord-Est des États-Unis. Sa a t ap pèmèt ke, ebyen, nou regwoupe nou ansanm pou n echanje sur les bonnes pratiques, pou n regwoupe finansman yo e pou nou kapab osi konvèje rega nou oubyen ale pran lide yo, mete yo nan yon menm direksyon. Sa t ap pèmèt evite yon gaspiyaj de resous e sa t ap pèmèt ke aksyon an li mye striktire e mye kowòdone. Dezyèm solisyon se rive travay sou yon plan estratejik komen a mwayen e a lon tèm. Plan estratejik sa ta pral pèmèt ke nou travay sou sa n rele de priyorite nasyonal, tankou sante, edikasyon, agrikilti, e pa la swit, nou ta pral rive osi travay sou de endikatè, konbyen timoun ki ale lekòl, konbyen dispansè ki operasyonèl. Donk, eleman sa yo t ap pèmèt nou bay yon pi bon rezilta. Twazyèm solisyon oubyen twazyèm aspè a, se pwofesyonalize jesyon an. Paske nou gen anpil òganizasyon nan dyaspora k ap dirije pa de moun, de resous ki pa gen fòmasyon adekwat, swa an jesyon de pwojè oubyen an jesyon dòganizasyon. Donk, lè w ba yo fòmasyon an, sa ta pral pèmèt ke, ebyen, gen yon tan pandan pwojè a ap egzekite, ou rive evalye enpak pwojè a fè sou kominote kote nou pral gen pou n entèveni an. Donk, fòmasyon e jesyon an, li ekstrèmeman enpòtan. Fòmasyon moun k ap kowòdone pwojè yo, li ekstrèmeman enpòtan sou tematik sa yo tankou jesyon de pwojè, jesyon dòganizasyon, gouvènans asosyativ osi. Epi katriyèm solisyon an, se ranfòse patenarya avèk lè aktè loko. Sonje byen, ou pa kapab al entèveni nan yon lokalite san ke ou pa devlope yon patenarya avèk aktè ki sou plas yo. Paske pa bliye, gen de egzistan, sa vle di gen de bagay ki la deja, donk sa ap pèmèt ke aksyon ou pral pwodui a, la prale nan sans pou kapab fè enpak. Lè m pale de ranfòse patenarya avèk aktè loko yo, ou wè avèk lameri, avèk lèzopito, avèk lèzòganizasyon kominotè. Donk, tout estrikti ki deja sou plas yo, travay an kolaborasyon avèk yo. Pa vin enpoze anyen, paske nòmalman yo gen pwòp bezwen yo, donk ou menm ou pral entèveni an fonksyon de bezwen yo. Se pa enpoze w ap vin enpoze, men w ap vin travay an kolaborasyon avèk yo. Sa ap pèmèt ou rive jwenn yon meyè rezilta. Jan mwen te di l nan kòmansman an, dyaspora li gen yon fòs imans. Men san òganizasyon, san kowòdinasyon, san yon vizyon komin, nou p ap kapab rive kreye enpak ke n dwe kreye a. Kesyon m ap poze nou nan moman sa, Kilè n ap rive òganize yon gran platfòm, n ap rive regwoupe yon gran platfòm nasyonal ki ap pran an kont inisyativ yo? Kilè n ap rive òganize yon somè de la diaspora ki ap rive idantifye resous ki enpòtan pou devlope Ayiti? Mwen vle di w, Ayiti gen bezwen w. Men se pa chak moun nan kwen pa l k ap kapab rive bay rezilta sa. Se nou tout ki pou mete ansanm pou n rive travay pou rekonstriksyon Ayiti. Ayiti s on fòs ke nou menm nou kapab etone lemonn avèk li. Pa bliye, tout seul on va plus vite, mais ensemble on va plus loin. Jan m toujou renmen di l la, bonè nou, li depann de nou. Si nou pa ere, se pa fòt nou, men se responsablite nou. A la pwochèn.